Bonsoir tout moun, kijan nou ye? M chwazi fè ti videyo sa an kreyòl paske gen moun ki ekri m ki di m yo gade videyo m fè an anglè yo malgre yo pa konprann, men yo gade tout. Sa te vrèman fè m kontan paske m wè gen moun ki vrèman sipòte m, gen moun ki vrèman enterese avèk chanèl la. Mwen deside pou m fè yon ti videyo pou nou an kreyòl, paske se pa sèlman moun ki pale anglè oubyen ki konprann anglè ki gade videyo mwen. Gen medam ayisyèn mwen yo, si yo sipòte m, fòk mwen ka retounen, fòk mwen ka sipòte yo tou. Wè sa m di w lan? So, mwen deside fè yon ti videyo. Ok, jan nou wè la, tèt mwen gentan lave. Mwen gentan lave tèt mwen. Pou moun ki fèk ap swiv chanèl la, ki pa konnen ki pwosès mwen pran pou m lave cheve m, m ap mete videyo a anlè a la pou nou ka klike sou li. Mwen kwè mwen gen 2 videyo kijan pou m lave cheve m. Bagay m pral itilize yo la, pa fòseman pou genyen tout sa m pral itilize yo, tout sa m pral itilize yo. Li pa fòseman tou pou w achte menm sa m genyen yo. Pou nou kòmanse, kòm cheve m gentan yon ti jan prèske sèch, n ap bezwen dlo. Ok? Epi, n ap bezwen, nou p ap bezwen, I mean, m ap itilize l, but, pou moun ki genyen leave-in conditioner yo, n ap bezwen leave-in conditioner. M ap itilize sa. Ok. M ap itilize jèl sa, ki se youn nan bagay m ap bezwen. Si nou ta tande lòt moun ap pale, se medam roommate mwen yo ki la. Pou moun ki pa konnen sa k roommate lan, tankou la lè w ale nan inivèsite, ou gen moun nan ou pa bezwen rekonèt moun nan, gen moun ki nan chanm avèk, gen moun ki nan chanm avèk yon lòt moun. Mwen m pa nan chanm, m pa nan menm chanm avè yo non, but gen, m rete avèk 3. Antou gen nou 4 nan kay la. So, si nou tande gen moun k ap pale, se sa k fè sa. M ban nou istwa. Lè nou fèk move nan kay la, kounye a la, m t ap prese, m te gen pou m ta ale nan klas, m te an reta. M fin manje yon bagay, kounye a la, m pran vèso an, m kite vèso an nan senk lan, ap mete dlo ladan l pou l ka, ou wè sa m di w la, pou l ka dekrase. O o! Kounye a la, lè m vini, e wouj yo ye, wè sa m di w la. Lè m vini, mwen wè youn nan yo kite yon nòt. O wi. E silvouplè, m vin nan kay la anvan yo wi. Yo vin jwenn mwen nan kay la wi. O wi, nou tout gen busy schedule. Nou tout busy. Nou eseye konprann ou busy tou. Si ou te ka, lè w fin la, lè w fin manje nan, lè w fin manje, si w te ka, si w te ka netwaye apre w. E timoun, m fin fè manje an, m gentan konnen m pa rete pou kont mwen. M make sure m netwaye fou an. Se sèlman vèso m yo. Ki vèso posib? De grenn asyèt yo wi. M kite nan senk lan. E senk lan gen de senk. Si m mete asyèt mwen yo nan yon senk, gon lòt senk, w ap itilize lòt senk lan. Ou pa konnen m. Ou pèmèt ou. W ap vin kite nòt pou mwen. Kounye a la, e lè m wè nòt lan, m tèlman nève, m al frape nan pòt. M frape nan pòt tou lè twa. Ou konnen yo twa. Epi tou yo tèlman frekan, yo tou lè twa siyen. M pa konn a kiyès yo konnen y ap ranse. M al frape nan pòt tou lè twa. Kounye a la, malchans pou youn, se sèl li ki te la, lòt yo te gentan al lekòl. Kounye a la, mwen di konsa, m di kiyès ki ekri nòt sa kite pou mwen an? E mwen, shit. Wo, m pa renmen sa non. L ap oblije ret konsa. Mwen di konsa, kiyès ki kite nòt sa ki te pou mwen an? E manzè di, manzè, pito, malchans, woy. Malchans pou manzè, li t ap dòmi. Lè m frape pòt lan, li te nan dòmi. Kounye a la, m di, kiyès ki kite nòt sa pou mwen an? Kounye a la, li di, ah, se, li di e youn. Tifi an rele Madison. Ou konnen yo la, m pa ka site non l fò. Li di, ah, se Madison, wi. Mwen di, m di konsa, m pa ka konnen si se li menm, paske mwen wè nou toulètwa siyen nan papye an. M di konsa, ban m di w yon bagay. M di, ban m di w yon bagay. M di, nou peye isi an, m peye isi an. M di, aprè de jodi, piga nou janm di m kisa pou m fè. M di, si m kite yon vèso nan senk lan, nou bezwen itilize senk lan, itilize lòt senk lan. M di, jan nou peye an, m peye tou. Piga nou janm pèmèt nou pou nou di m kisa. Paske moun blan sa yo gen yon mòd, yo genlè konnen yo ka domine w. Non cheri, nou pa ka domine m mwen menm. Ou wè sa m di w lan? Gade! Kounye a la, m klase manzè, m di pa janm di m kisa pou m fè. Kounye a la, li tèlman wè jan m monte sou li an. Kounye a la, li gentan kou genlè, e li kouri rele lòt yo, li di lòt yo sa m jan m sot fè kè l sote. Kounye a la, lòt yo yo menm, yo pè, y al nan ofis lan, yo vin avèk yon moun nan ofis lan, dekwa pou si. Paske m te gentan pare pou yo. M te gentan pare pou yo. M kouche nan chanm mwen, m ap tann kilè pou yo sot lekòl, pou m ka konnen ant de lòt yo. Kòm lòt lan te di e pa li menm ki te ekri nòt lan. Ant de lòt yo, kiyès ki ekri nòt lan ki te pou mwen an? Kounye a la, lè ofis lan vin vini, kounye a la ofis lan di, ah, wi, Krisla, m konnen nou pa abitye, ou pa abitye avè yo, yo pa abitye avè w, m te bezwen konnen si tout bagay oke. M di m pa ka konnen si tout bagay oke paske mwen menm, de sa yo, an palan de lòt medam yo, m di de lòt medam yo, se yo m t ap tann, m poko di yo anyen. So m poko konnen si tout bagay oke. Kounye a la, e mwen di l, sa e dam nan ofis lan wi. M di konsa ou fini, m ka pale kounye a? Li di wi. Kounye a la, mwen di lòt de medam yo, m di ant nou de a, ki moun ki te ekri nòt lan ki te pou mwen? Lòt lan di, oh, se mwen menm wi. M di bon m di w yon bagay, m di w aprè de jodi, pa janm di m kisa pou m fè. M di si w gen yon bagay pou di m, m pa la, w ap tann mwen vini, oubyen si m la, w a vin frape pòt chanm mwen an pou di m sa w gen pou di m. M di aprè de jodi, pa janm pèmèt ou ekri nòt kite pou mwen. A, gade, depi lè sa a, yo tankou sourit. Yo tankou sourit. Yo genlè konnen yo tou lè twa antanke wouj, yo t ap vin nan kay la pou yo vin domine m. Tankou sourit nan kay la. Hein? Frekansite. Kounye a la, li di konsa, oh, ou konnen yo tou w ap, e koken yo ye. Oh, I'm sorry. I'm sorry. M pa t mean, m pa konn si sa t ap fè w fache. M pa t vle, m pa t vini pou m te derespekte w. I'm sorry. A di la, premyèman, yo gentan konnen se imigran m ye. Paske yo pa t ap janm pèmèt yo ekri nòt lan kite pou yon blak ameriken. Yo konnen se yon imigran m ye, yo konnen yo te ka vin domine, yo te ka konnen yo te ka vin domine apatman an. Non, nou vin jwenn mwen la, ou wè sa m di w lan, nou vin jwenn mwen la, menm si nou pa t vin jwenn mwen la, nou pa ta ka konnen nou ka vin domine m. M pa benyen dlo. Pa janm pèmèt nou ansanm avè m ankò. Frekant. Se konsa yo ye. Wan. E pa mwen menm cheri. Ou bagay sa pran twòp tan wi la. He. Ok. Nou pa manman m, nou pa papa m. nou pèmèt nou, n ap vin di m kisa pou m fè. E bon non. Si nou menm Ayisyen, nou pa t gen grenn, nou pa ta ka se premye pèp nwa ki pou te flanke Frans out nan peyi nou. Fòk ou ta gentan wè, mwen menm m pa ta ka vin pran presyon nan men blan. Konprann mwen? Ebyen la fin manke w dega la. Lè fini kon w klase yo nan wòl yo, yo tounen tou wouj. Ok, m fini wi. M fini. Kounye a la sa m pral fè? M pral seche. Ok, m pa konn sa nou panse, men rezilta a, medam e mesye, m pa konn si gen gason k ap gade m, men rezilta a, m pa konn kisa nou panse. Premye fwa mwen fè yon wash and go. 4 an natirèl, m pa janm fè wash and go. Dabitid, m pa renmen lage cheve, m pa renmen kite cheve m deyò. Sa la, jan w wè l ye la, kan m fini la, m pral trese l. Kisa nou panse? Èske nou renmen l? Tankou pou moun ki ta renmen fè l yo, pou mwen menm, se sèlman 2 bagay w ap bezwen pou mwen menm. Leave-in conditioner a avèk jèl la. Jèl la ede anpil paske m pa gen cheve curly, si se pa jèl la, li pa t ap kòmsi yon ti jan bagay konsa. So, jèl la se yon gwo, se youn nan plis bagay w ap bezwen. Epi, mwen rete kwè tout moun konnen sa, ou pa ta renmen fè yon stil konsa nan cheve w san cheve w pa pwòp. Moun ki tounen gade chanèl la, moun ki gade videyo m yo malgre yo pa konprann, m remèsye nou anpil. M ap toujou fè yon jan pou m ka kòmanse fè kèk videyo pou nou an kreyòl, paske sa vrèman fè m kontan lè gen moun ki ekri, ki di yo gade videyo yo, menm si yo pa konprann. Sa vrèman fè m kontan. Si nou gen kesyon, bagay sa yo, fè m konnen. Epi, n ap wè a la pwochèn ankò nan yon lòt videyo.